Bonjou, bonjou, nou salye nou tout maten an a la glwa de Dye e nou salye tout sè nou, tout frè nou yo maten an nan lanmou Kris lan. Kòman nou ye? E nou kwè avèk gras Senyè a nou tout nou trè byen. Men maten an nou pral fè yon ti pale sou an kesyon de videyo ke nou wè e yo fè sou an pastè Amel Lafleur, lè nou di videyo, nou wè ke yon bagay e mizik ke yo mete, bagay mizik vodou, yo mete sou yon videyo pastè Amel te fè pandan li te nan legliz li, nan moman adorasyon, nan moman kote Sentespri a li menm ke li t ap mouvmante, li t ap fè travay pa l nan legliz, nan mitan pèp Bondye an. Epi se nan videyo sa ke ou pral wè, yo mete yon lòt estil de son anba videyo a. Ebyen se sou sa ke nou pral pale maten an. E nou pral pote ide pa nou. E sa mwen kapab di, e avèk moun ki fè istwa sa, moun ki komèt espektak sa, e nou vin di w maten an, Jezi Kris renmen w. Jezi Kris renmen w e li vle sove w. Si w poko fè lapè avèk Kris, ebyen nou vin di w maten an, Jezi Kris renmen w. An apan de tout bagay, menm si whatever stil de moun ou ta ye an, whatever de konpòteman moun ou ta ye an, nou tout nou se pitit Jezi Kris, Jezi Kris renmen nou tout, ebyen nou vin di w maten an, Jezi Kris renmen w, e li vle sove w, e li vle w retire w nan fènwa pou l mete w nan limyè. Ok, ok, deba nou pral fè sou videyo an. E n ap mande poukisa genyen tout rale, poukisa tout toya sa yo nan mitan nou antanke kretyen. Nou se kretyen, n ap sèvi yon sèl mèt, n ap sèvi yon sèl Bondye, e mwen ansanm avè w, nou gen pou n al chita sou yon sèl tab, lè nou va rive nan wayòm Papa nou. Se yon sèl tab nou pral chita, se nan yon sèl koup ke nou pral bwè diven ke nou pral bwè a. Èske w konprann? Mwen pa wè pou ki rezon tout gè sa yo. E bagay sa yo, se malgre w ap wè yo nan lemond, kounye a n ap wè yo menm yo anndan legliz nan mitan pèp Bondye a. Sa nou vle di? E menm si ou ta gen yon moun ki te kapab fè w yon bagay, èske w konprann? Ou kapab rele l e ou di, a sèvitè, ou konnen men tèl bagay oubyen men tèl mesaj ke mwen te tande e ki pa fè m byen. Epi nou pale, epi nou aranje sa. Èske w konprann? Sa vle di ke pa dwe genyen tout rale bagay, rale vini sa yo, tout toya sa yo, tout tire pren sa yo, tout lòbèy sa yo, nan mitan nou antanke kretyen. Li pa fè bèl, e lòt moun ki pa ko vin jwenn Kris yo, ebyen, yo p ap janm enterese pou yo vin konvèti. Paske y ap di, gade kòman nou menm lè kretyen, gade kòman nou youn ap dechire lòt, nou youn ap devore lòt, nou youn ap voye pwen sou lòt, nou youn ap maltrete lòt, nou youn ap di lòt vye pawòl avèk bouch nou. Èske w konprann? Li pa fè bèl, li pa fè sans, li pa fè bèl. Antanke nou se lidè. E kisa n ap di ankò? Gen de kategori de moun, depi se kote e levanjil foubi nanm nan, levanjil pou al nan syèl la, y ap preche e y ap fè moun, gade se levanjil sa pou fè, levanjil pou al nan syèl la, levanjil pou lè w wè peche a pou kouri pou li, se pa lè w wè peche a pou anbwase peche a. Ebyen, moun nan p ap janm santi l konfòtab. Moun nan p ap janm santi l konfòtab. Moun nan ki nan fènwa a, enben, kote gen limyè a, l ap toujou santi li mal alèz. Li mal alèz. Kisa nou vle di pa la? Tankou moun nan gen dwa nan rasanble, nan rasanble kote l mache a, yo asepte li fè tout bagay. Èske w konprann? Yo asepte li fè tout bagay, menm si pastè a ta konnen, menm si pastè a ta konnen nèg ki nan men l lan se yon nèg yon moun li ye, menm si pastè a ta konnen fi k nan men l lan se yon madanm, se yon madanm yon lòt nèg li ye, se pa pou li li ye, èske w konprann? Menm si pastè a ta konnen li marye plizyè fwa, l ap toujou ba l preche. Èske w konprann? L ap toujou ba l fè tout aktivite anndan legliz la. Se la l ap santi l alèz. Se la l ap santi l byen. Men, depi w rive nan yon rasanble k ap pale w, fò w kouri pou peche, pa fè adiltè, pa pran mari moun, pa pran madanm moun, ou pa dwe marye konbyen fwa, depi madanm ou la ou pa dwe remarye. Èske w konprann? Gade, y ap pale w men kòman ou dwe konpòte w antanke moun ki pral nan syèl, antanke moun k ap pretann retou de Jezi Kris, antanke moun k ap tann yon son twonpèt pou transfòme, pou al rankontre Jezi Kris. Ebyen, yo pale w men kòman ou dwe konpòte w. E lè m ap byen gade mesaj pastè Amel Lafleur, w ap wè mesaj pastè Amel Lafleur yo, ansèyman avèk pastè Amel Lafleur yo avèk Telor, w ap wè pa tèlman gen diferans. W ap wè yo prèske, w ap wè pastè Amel Lafleur, ni evanjelis Telor, w ap wè yo prèske baze, levanjil yo prèske menm jan. Yo prèske preche, gade preche bò levanjil la menm jan. E pastè Amel Lafleur, se pa tout moun k ap dakò avèk li. Se pa tout moun k ap dakò avèk levanjil foubi nanm, levanjil foubi nanm, levanjil verite a. Paske gen moun nan, depi se kote verite a pale, li gen pwoblèm. Li gen pwoblèm, sa vle di ke se kote tout bagay yo kache nan boutèy nwa, se kote pastè a gade, kache tout bagay nan boutèy nwa, li kouvri tout bagay avèk dra blan. Èske w konprann? Se la y ap santi yo alèz. E poutan, e poutan, se nan fènwa w ye, ou pa ko janm nan limyè. Ou poko janm nan limyè, ou poko janm rankontre Jezi Kris. Ou pa ko janm nan limyè. Toutotan ou nan fènwa, ebyen ou pa ko fè pati disip Jezi Kris. Pou nou retounen sou bagay videyo an, e nou ta swete ke moun nan ki fè sa, e fon reflechi. Reflechi, e antanke yon lòm kòm pa konnen, ou kapab wè se yon moun k anndan legliz menm ki fè l. Ou p ap tèlman jwenn yon payen ki pou fè l. W ap plis wè se yon moun ki avèk Bib nan men l ki aji konsa. Èske w konprann? Fè yon reflechi pou wè. Èske sa ou fè a, èske l bèl, èske ou fè l pou kapab jwenn anpil view oubyen pou kapab jwenn anpil like? Poukisa ou fè l? Poukisa ou fè l? Pou ki avantaj ke ou fè l? Èske ou konprann? Menm si ou pa ta renmen yon moun, menm si ou pa ta apresye yon moun, menm si ou pa ta renmen yon moun, menm si ou pa ta apresye yon moun, men ou dwe respekte, ou dwe mete chapo ba pou prezans Bondye ki nan lavi moun nan, pou Sentespri Bondye ki nan lavi moun nan. Ou dwe respekte sa. Menm si ou pa ta genyen moun nan respè, menm si ou pa ta apresye moun nan wi, men ou dwe respekte Sentespri Bondye k ap viv nan moun nan. Ou dwe respekte la prezans de Dye ki nan lavi moun nan. Sa ou fè a li pa bèl ditou e Jezi Kris li pran nòt pou ou paske ou dwe respekte yon òm de Dye. Ou dwe respekte yon sèvitè de Dye e yon moun ou kapab wè yon pastè san w pa ale avèk li, èske w konprann? Men gen de bagay. Men gen de nan limit ou pa dwe rive. Gen de limit ke ou pa dwe rive. Ou dwe respekte Sentespri Bondye k ap viv nan moun nan. Dayè, pastè legliz ou, ou dwe soumèt avèk li. Menm jan ou te, menm jan ou soumèt ansanm avèk, ou soumèt devan Bondye, ou dwe soumèt avèk pastè, paske se li menm ke Dye plase ki pou veye sou nanm ou. Amèn wi. Se li menm Dye plase pou l veye sou nanm ou, pou l priye pou ou, pou dyab pa manje ou. Pou l priye pou ou, pou l veye sou nanm ou, kèlkeswa, kèlkeswa bagay ke ou te va fè, se li menm ke Dye pral poze kesyon. Si ou fè tèl bagay, ebyen, li ka, li dwe obsève ou, li dwe di ou sèvant e sèvitè, men tèl bagay, men tèl bagay ke Dye di ou fè. E depi se Dye ki ba l revelasyon de ou, ou pa ka ba l manti. Ou ka ba l manti wi, men ou pa ka bay prezans Bondye ki nan lavi l la manti. Ou dwe respekte pastè. Kèlkeswa, depi moun nan li sou tèt ou, ou dwe respekte l. Se sa Labib di. Ou dwe respekte otorite ki sou tèt ou an. Menm si se nan travay ou te kapab ye, ou dwe respekte bòs travay la paske li sou tèt ou. Ou dwe genyen l respè. Kèlkeswa, depi moun nan li sou tèt ou, ou dwe respekte l. Ou dwe respekte pastè. Ou dwe respekte moun k ap mennen w lan, moun k ap veye sou nanm ou an. Ou dwe respekte l. E moun nan ki fè, ki fè istwa sa a, nou vin di w maten an ankò. Si w pako fè lapè avèk Kris, nou swete w ou va fè lapè avèk Kris e li va louvri zye w, e li va retire w nan fènwa a, li va mete w nan limyè. Li va mete w nan limyè. Menm si w pa ta renmen yon moun, menm si w pa ta apresye yon moun, men ou dwe respekte Sentespri Bondye k ap viv nan li a. Ou dwe respekte sa. Gen de bagay lè w fè l. Gen de bagay lè w fè, gen de yon jan ke w aji, menm si w pa peye l jodi, menm si w pa wè l jodi, w ap wè l demen. Paske nou dwe respekte yon òm de Dye. Menm si w pa apresye moun nan, men ou dwe respekte prezans Bondye ki nan lavi l la. Ou dwe respekte sa. Ou dwe respekte sa. Li pa bèl. Depi souvan w ap wè, se pa paran k ap fè l. Bagay sa k fèt la, se pa, ou p ap jwenn paran, p ap fasil rantre nan dosye sa. Se yon moun, se yon moun a Bib menm ou kapab jwenn ki fè l. Oubyen yon moun ki te avèk Bib nan men l epi ki depoze Bib la, èske w konprann? Ki aji konsa. An nou aprann respekte prezans Bondye ki nan lavi yon moun. An nou aprann respekte sa. Pwoblèm mwen wè ki vin genyen la, se paske se levanjil pastè Amel k ap preche a, levanjil la bay pwoblèm. E se levanjil sa pou n fè. Se levanjil sa pou n fè pou al nan syèl. Se levanjil sa pou fè pou al nan syèl, pou w kapab wè Jezi Kris o dènye jou, pou w kapab chita sou menm tab ansanm avèk Jezi Kris pou nou manje ansanm avèk li. Men si pastè w kite w fè sa w vle, li kite w ou ale kote w vle. Èske w konprann? Li kite w fè, ou fè sa w vle, ou ale kote w vle, ou abiye jan w vle, ou fè sa w vle. Èske w konprann? Non. Ou poko, ou poko moun k ap ret tann retou Jezi Kris la. Ou poko moun ki pral chita sou tab pou al bwè, pou al bwè nouvo diven an. Ou pako moun sa. An nou aprann respekte yon òm de Dye. Aprann respekte yon sèvant Bondye. Menm si w pa apresye moun nan, men respekte prezans Bondye ki nan lavi l la. Li te mete yon timoun. Li te mete yon timoun ki vin preche w levanjil, k ap pale w de Jezi Kris. Ou dwe respekte Sentespri Bondye ki nan lavi l la. Paske Bondye li menm, Li itilize moun li vle. Li manifeste nan moun li vle. E se pa nenpòt moun. Paske Sentespri Bondye li pa mele kote gen salte. Li pa mele kote gen salte. Aprann respekte Sentespri Bondye ki nan lavi yon moun. Aprann respekte sa. Li pa fè bèl ditou. Pou pran yon vi, pou pran yon bagay mizik vodou pou mete l anba yon live, anba yon live kote moman, kote Sentespri Bondye a li menm, li t ap travay nan mitan pèp li. Reflechi, e sa w fè a, repase l, gade l, epi reflechi pou w wè kijan w santi w. E w pral wè, lè w ap wè gen anpil moun k ap fè vye kòmantè akoz de ou menm ki poze aksyon an. Lè yon moun di men koulèv lan, se pa moun ki touye koulèv lan ki touye koulèv, men se moun ki di men koulèv lan ki touye koulèv lan. Nou swete w, ou va reflechi. E ou va mande Bondye pou l louvri zye w, pou l retire w nan fènwa a, pou l kapab mete w nan limyè. E si w poko fè lapè avèk Kris, nou konseye w, ou va aksepte Jezi Kris kòm Sovè e Mèt ou. E se konsa ke lavi w va chanje e gen de jan ke w te konn aji, ou p ap aji konsa ankò. Bondye beni w e m swete w pase yon bòn jounen dans le Seigneur.